Pyè Esperans, de pye ou pran nan pèlen gason. Ayayay. Nou pa pè, nou pa janm pè. Si prezidan Jovenel Moïse, avan yo te asasine l, li pa t gentan fè demach pou l jwenn dokiman sa yo ke m pral prezante w la mes chers frères et sœurs, Jij Roger Noelcius, yo te peye fè manda pou te arete prezidan an, t ap fè de kabès sou li devan deklarasyon l fè devan lajistis nan peyi Lèzetazini Damerik. Mwen te di nou lè l pral fè klè se lè sa l fè pi nwa. Pèp ayisyen fè kè w kontan. Dosye asasina prezidan an k ap dewoule nan peyi Lèzetazini Damerik nan Miami kote ke lè mèsenè fanmi prezidan an yo prezante devan jij, temwanyaj ap bay, yo ap pale sa k ap defann tèt yo pa rapò avèk nan nivo yo enplike nan touye prezidan an. James Solages pou kont pa l leve 18 avoka ayayay pou plede kòz li wi. Gad legliz yo, gad gwosè palto yo. Ou raple w se te James Solages sa a devan l men dwat anlè John Joël Joseph t ap prete sèman m pa konn poukisa. Gad viza yo. James Solages sa a ki t ap pale nan telefòn ki t ap tradui. Raple w pèp ayisyen, John Joël Joseph deja kondane pou l pase tout rès vi l nan prizon. L ap temwanye. Gade machin yo, gad gwosè biznis yo. Ayayay! Fouco, humm! Koze yo pa piti menm menm nan moman m ap pale ansanm avèk ou la a, manman pitit mare senti, Tout lè asasen, tout lè kriminèl, yo pa dòmi ditou pou konnen ki sa k pral pase aprè, ebyen jijman an, ki sa k pral tonbe, kiyès k ap kondane, kiyès yo pral chèche pou vini toujou vin konplete lis la, pou vin boure yo nan prizon akòz yo te patisipe nan touye prezidan, rale chèz ou, gen koze pou m eksplike. Wa gen pou mare, frè m, zen an gen pou pete. Efektivman bwa gen pou mare.